Mwen di bonswa a tout moun, oubyen bonjou a tout moun, sa depan de lè ke ou pral gade ti videyo sa. Mwen renmen nou tout anpil, non pa m se Belizaire Chedony. Nou gen paj Facebook nou Mutuelle Solidarité, une opportunité à saisir. Nou gen paj YouTube la ki se Belizaire Chedony. Se pou nou yon plezi pou ke nou kapab fè yon ti pale ansanm avèk ou sou kesyon bidjè repiblik la, bidjè 2024, 2025 la. Nou t ap renmen pou yo kapab enplike sitwayen yo, pou yo kapab byen konprann enpòtans yon bidjè nan yon peyi. Bidjè a se ansanm previzyon resèt avèk depans yo. Mwen menm se kisa ke m t ap renmen di, yo kapab mete anpil estrikti, poukisa yo pa kapab mete de kamera de siveyans, ministè finans, ekonomi ak finans, epi gen kou sipèryè dè kont e kontansye administratif, yo kapab gade kòman rantre yo ye, kòman tout bagay ye, èske vrèman tout bagay yo rantre vrèman, epi lajan yo pa dwe fè kwochi, lajan yo dwe al bay sèvis kote ke yo dwe bay sèvis la. W ap gade yon bidjè ki gen anpil ensètitid ladan, toujou fè previzyon pou kesyon de rektifikasyon ladan l de tanzantan. E sa mande pou ke chak sitwayen kapab konsyan, pou yo kapab mete men, pou yo kapab gen mwayen antrepriz yo, pou yo kapab peye TCA, e sa ap kapab fè peyi a kapab jwenn ladan yo an plis, pou kapab gen plis wout, kapab gen plis pwojè, kapab egzekite, kapab fèt. Nan bidjè a, e genyen kèk liy, gen kèk liy ki a zewo, e manke gen yon gwo deba. M t ap renmen nan chak depatman pou ke tout etidyan, tout sitwayen kapab byen konnen kisa bidjè a ye, kòman ke yo fè repatisyon yo, aks priyoritè yo, kòman yo fè l. Se anndan bidjè a ou pral wè ke ki priyorite ke gouvèneman genyen. E èske se nan sante? Pou mwen menm, bidjè sa e plis se pou sekirite, pou kapab gen yon stabilite politik, yon stabilite ekonomik nan peyi nou. Depi gen stabilite, ap gen kwasans nan peyi nou. E tout moun ap kapab vake aktivite yo, y ap kapab vrèman gen plis lajan ki ap rantre nan previzyon ki fèt la, k ap gen plis kòb ki ap antre pou kapab fè devlòpman nan peyi a. Epi ranfòse enstitisyon yo, pa egzanp ULCC, yo, enstitisyon yo kapab fè travay yo, UCREF, yo kapab fè travay yo, Kou Sipèryè dè Kont e Kontansye Administratif san paspouki, pou ke tout moun, lè yo ba w yon santim, pou kapab rann kont, rann bon kont, e nan, an fonksyon de sa ki vin nan men w. Paske si nou vle fè peyi, lòske nou jwenn moun ki nan kòripsyon yo, nou dwe pouswiv yo, lè n fin pouswiv yo, yo dwe kapab rive pran prizon. Epi lòt jèn ki ap vini, a pral di si m al fè sa, men kisa k ap rive m, m p ap vòlè lajan peyi a. Nou ta renmen gen plis rijidite, nou ta renmen nan peyi a, nan 10 depatman peyi a kapab genyen sosyete sivil ki fòt, paske pou ke peyi kapab avanse, fò sosyete sivil la kapab fè travay li kòmsadwa, kapab kontwole. Lè yo bay yon lajan pou kapab egzekite yon pwojè, èske pa gen lajan ki fè wout kwochi? Lè sa, n ap gen yon lòt peyi. An nou pa kosyone moun ki nan kòripsyon k ap fè sa ki pa sa yo. Nou kapab kontwole tout bagay pou ke je sitwayen kapab klere, tout sitwayen nan kèlkeswa kote ke li ye, li kapab konnen dwa l avèk devwa li kòm sitwayen, lè l peye taks, pou ke taks la kapab retounen bay li sèvis. Nan bidjè sa a, genyen anpil, anpil taks e ke nou wè ke yo prevwa, taks ke nou p ap menm teni kont, pa p menm teni kont lèske nou ap peye yo. Nou ta renmen ke lajan k ap antre pou ke yo pa fè wout kwochi n ap redi sa ankò, pou ke lajan yo kapab depanse kote ke yo dwe depanse e ke nou kapab vin gen yon lòt peyi, pou ke tout jèn k ap gade, yo kapab pran sa kòm egzanp, yo kapab respekte sa ki pa pou yo, pou yo kapab rann bon kont. Se te frè nou Belizaire Gedony ki nou ap travay sou memwa nou an syans ekonomik la, n ap travay sou li la. E paske nou menm nou vrèman renmen kesyon aktivite ekonomik yo. Nou konnen ke nou la pou konsèy ou yo, sijesyon ou yo, pou ke nou kapab ale vè lavan e sa bon pou peyi a. Dakò, nou t ap fè yon ti pale sou bidjè 2024, previzyon 2025 la. Dakò, kenbe fèm pa lage. Kontinye abòne avèk nou, kontinye pataje, kontinye fè kòmantè. Mèsi anpil, m renmen nou anpil. E nou konte sou remak ou yo. Mèsi.